Bonjou lemond, bonswa entènèt. Nou di w byenvini yon lòt fwa ankò sou Dappiyanp TV. Pa bliye, Dappiyanp TV se ma connaissance au service du monde. Pa bliye abòne, ban nou yon like, kòmante videyo nou yo pou w ka ede travay la avanse vè lavan. Se sèl konsa w ka ede nou. Pa neglije fè sa epi pataje avèk yon zanmi w, fè yo abòne avèk paj Dappiyanp TV a. Jodi a, nou pote yon enfòmasyon pou ou ki en pti pe tris, men malerezman se pwoblèm peyi nou, se pwoblèm nou, oubyen si n ta ka di se pwoblèm nou tout, fòk nou pale de li e konsa pou n wè kòman n ta ka kreye konsyans lakay moun k ap fè politik ann Ayiti, jèn nou yo, vye nou yo, fanm kou gason. Sa nou pral pale de li jounen jodi a, se yon kesyon de poto elektrik. M kwè ou konprann byen, depi n ap pale de poto elektrik, se youn nan mwayen ki ka fè yon zòn gen kouran, se youn nan mwayen pou transmèt kouran an lakay moun. Nan videyo sa a w ap gade la a sou kote ekran an, gade w ap wè yon seri de poto elektrik ke Leta ayisyen li menm, li achte pou mete kouran nan peyi a. M pa konnen si se pwoblèm opozisyon oubyen si se pwoblèm moun ak moun, oubyen èske se zòn sa yo moun yo pa vle gen kouran ladan yo. Bon, moun san fra ni lwa deside mete dife nan poto elektrik yo. Mezanmi! Menm lè w ta gen nenpòt pwoblèm avèk yon gouvènman, byenke mwen menm m pa senpatize m avèk gouvènman an paske gen de bagay k ap fèt ke m pa twò renmen. Men san pou otan, m pa kapab pral mete dife nan byen ki pral sèvi kominote m, ki pral sèvi zòn m ap viv la oubyen ki pral sèvi zòn yon lòt moun ap viv. Paske otomatikman ou boule poto elektrik yo, sa vle di zòn sa a, li pral pran yon tan pou l jwenn kouran. E nou konnen ann Ayiti jan bagay yo pa fasil. Kounye a kesyon mwen m ta renmen tout moun k ap gade videyo sa a, ou menm ki se Ayisyen natif natal tankou m. Poukisa nou rive nan nivo sa a mesye dam? Èske boule poto elektrik la ap fè Jovenel ale? Oubyen èske sa pral fè w santi w pi fò, ou plis nan opozisyon? Paske se kòmsi m vin konprann nou gen lè opoze avèk pwòp tèt nou e menm bagay k ap bon pou nou. Paske gen de bagay, dèfwa ki revòltan. Menm lè n ap fè enfòmasyon pase, n ap pale de tou e de ryen, men analiz yo dèfwa, fòk nou gen kapasite pou n fè yo. Ou pa ka di m ou se yon jèn gason, ou se yon jèn fanm, paske w ap fè politik anfas yon gouvènman oubyen anfas yon pouvwa ki la, ou deside boule byen Leta yo. Oubyen byen pèp la. Lè n ap pale de byen Leta, n ap pale de byen pèp la, byen mwen menm avèk ou. Se taks nou bay ki fè yo achte bagay sa yo. E menm lè yo ta achte yo kredi, nou poko peye kòb sa, n ap peye l kanmenm. Pitit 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 mwen avèk ou, n ap peye l. Men poukisa, si nou gen yon pwoblèm, nou pa chèche rezoud pwoblèm nan pito, ke nou boule byen Leta? Nan Dappiyanp TV, nou menm nou la pou nou pale de bon bagay. Men malerezman, mezanmi, sa se yon move nouvèl. Chak jou, Ayisyen ak Ayisyèn nou yo ap kite peyi a pou y al viv lòt bò dlo, pou y al chache lavi miyò lòt bò dlo. Epi nou menm nou kontinye, de jou an jou, ap efondre peyi a nan tchouboum. Bon, si m ta itilize pawòl youn nan jounalis fame nan peyi Dayiti ki se Bob C, di li poko janm wè peyi a pwodui sankoutcha konsa, moun salòp konsa. Byen ke li menm li t ap pale de fonksyonè leta yo, men se nou tout ki salòp la. Paske, poutèt kisa m oblije di se nou tout ki salòp la? Paske, ou pa ka di m pou Leta fè yon byen nan peyi a, oubyen l achte yon machin pou sèvis pèp la, oubyen l fè yon kay, oubyen li fè yon wout, ou menm ou deside boule l, ou deside kraze l paske ou gen pwoblèm avèk yon grenn moun ki nan Leta a. Men, nou menm tou nou se yon seri de moun ki pa pwòp. Paske si tout peyi ap avanse, mwen m pa wè okenn peyi ki avanse nan boule, nan kraze, nan brize. Fòk nou pran sans nou, fòk nou pran konsyans nou. Paske konsa, nou pa pral okenn kote. Dappiyanp TV, tankou nou toujou di l, se konesans nou pou nou sèvi tout moun. Nan fè analiz, nan kòmante, nan pale antre nou. Ou menm tou ou gen opinyon pa w sou sa k ap fèt yo. Ou ka kite l nan yon kòmantè anba a pou nou. Di nou sa w panse. Èske analiz nou yo pa bon oubyen yo bon? Èske w renmen yo oubyen w pa renmen yo? Paske nou konnen se pa tout moun k ap renmen sa nou di yo. Paske moun k ap brile a li menm, moun k ap kraze a, lè w di l pa fè l, li ba w 50 rezon fòk li brile. Men apre 10, 15 an, lè peyi a vin pi pòv ke jan l ye a, se lè sa a pitit li, li menm, l ap vin rann kont brile a pa t bon pou li. Nou gen yon peyi ki chaje fatra. Lè w poze tèt ou kesyon, ou di bon, e poukisa peyi a pa janm pwòp? Men gen yon bagay ou dwe konnen, ou menm k ap gade m la a. Ayisyen an vin rive nan yon nivo, lè w di ou ka fè yon bagay, li menm l ap bat pou l defèt sa w ap fè a pou l ka di ou pa ka fè l vre. Ban m esplike w sa m di a. Pa egzanp, Jovenel di l ap met kouran nan peyi a. Men yon gwoup moun di Jovenel pa ka mete kouran vre. Bon, kòm Jovenel li deside, kout ke kout, mete ti kouran l kapab la nan zòn ke l kapab yo, ebyen moun sa yo, pou yo demontre ke Jovenel pa ka mete kouran nan peyi a, oubyen gouvènman sa a la a pa vo anyen, li pa ka mete kouran nan peyi a vre, yo deside boule poto elektrik yo, boule machin leta yo, boule estasyon EDH yo pou demontre ke Jovenel pa ka mete kouran nan peyi a vre. Poutan, nan tout peyi serye, lè gouvènman an di l ap fè yon bagay ki bon pou pèp la, ou jwenn tout moun kore l menm lè yo gen pwoblèm avèk li ofon. Paske ou ka gen pwoblèm avèk yon gouvènman, ou gen dwa pa senpatize gouvènman, ou gen dwa pa renmen moun k ap gouvène a. Men si l ap fè yon bagay ki bon pou peyi a, m pa kwè ou menm ou dwe kanpe anfas moun sa a pou kraze sa l ap fè a, pou detwi sa l ap fè a, jis pou demontre ke li p ap travay. M panse se opinyon Dappiyanp TV, se fòmil pa nou, se analiz pa nou, se konsa nou wè bagay la. Pa bliye, ban nou yon like, kòmante, pataje videyo yo pou plis moun ka wè l, konsa plis moun ap pran konsyans. Nou di w babay e a la pwochèn!